Pierre Henry Gédéon et nous saluons aussi notre médecin ki se Jean Richard Cyprien. E nou la avèk afè sosyal epi direktè agrikilti lan nan kad pwogram ke nou konnen ke jodi an se fèt agrikilti e di travay. Nòmalman ke BSAP antan ke brigad de surveillance des aires protégées li dwe prezan nan aktivite sa. Anfèt, nou soti nan Te Deum lan, se te yon Te Deum ki te òganize pa legliz Sen Lwi. Alò, nou aktyèlman la ap fè yon toune sou plas la pou nou gade kòman fwa la ap dewoule, paske le directeur vient de déclarer que fwa la li ouvè. Anfèt, nou la antanke brigad de surveillance des aires protégées pou nou akonpanye tout sa ki gen pou fèt pandan jounen an. Ki mezi nou pran pou moun k ap koupe bwa fè chabon yo? Bon, nòmalman, nou gen de mezi ke nou pran, paske premyèman, nou te pale avèk moun yo, nou di yo ke fòk yo sese sou eksplwatasyon abiziv ke y ap fè nan pye bwa yo. E nou aktyèlman la, an sinèji avèk komisè di gouvèneman, epi direktè agrikilti, direktè anviwònman, pou nou gade kisa k ka fèt ansanm. E se yon sinèji ki degaje antre tout lè zotorite depatmantal pou nou wè kòman ke anndan depatman, eksplwatasyon abiziv ki ap fèt sou pye bwa yo, epi tou menm dè konstriksyon anachik ki ap fèt anndan ravin yo pou ke nou kapab fè an sòt ke bagay sa yo kanpe. Paske imajine w tou dènyèman la, gon lapli ki tonbe nan zòn Ti Piman, nou te wè kisa sa te bay. Men nan nou gen.